Bonswa jounalis, bonswa pèp la, bonswa piblik la. Mwen menm non pa m se madam Manès Vixama. Jodi a m kanpe nan mache a la pou m di sa k ap fè m mal, kisa ki pwoblèm k ap fè m mal, sa m genyen. Paske nou gen 5 an depi nou gon kriz n ap swiv. Pa gen rechap pou nou. Nou nan mache a, pa gen riyèl, pa gen moun ki pase kote nou, nou pa wè pèsòn vin fè nou fè yon adoken ki pi piti. Nou gen lajan leta nan men nou, nou gen lajan eskont nan men nou. Lekòl ouvri, nou pa ka vann anyen paske espas yo te fè pou machin, pou moto pase, machann bloke y, pa gen moun ki ka prezante devan nou. Mwen menm m mande, m mande chèf leta pou yo ban nou yon òd nan mache a pou nou viv paske se pitit mache a nou ye. Mwen menm se yon manman m ye, se yon manman m ye, yon manman pou nou tout. Tout manman se manman. Si m pa ka viv, yon lòt ap viv, se yon pwoblèm li ye pou mwen. Paske mwen m bezwen ke pou m viv avèk lajan leta k nan men m lan, lajan eskont ki nan men m lan, fòk m ka jwenn yon soutyen nan bò kote leta. Ok, mwen konprann tout sa ou di efektivman. Men lè ke ou pale de wout yo fè pou moto pase, pou machin pase, tou sa, kisa ki fè machin oubyen moto pa ka pase nan wout sa yo? Sa ki okipe espas sa? Moun ki okipe espas sa, se moun Pòdepè avèk bourèt. Yo gen bourèt, yo kanpe an kwa. Lè fini yo gen mikwofòn nan men yo, y ap rele vin achte nan men yo, moun pa ka rive devan w. Ok, donk moun pa ka rive devan. Sètadi ke nou gen anviwon konbyen tan n ap sibi? Nou gen 5 an depi n ap sibi echèk sa. Li pa bon pou nou. Men ane sa li pi mal. Ane sa li pi mal. Paske mwen menm, se manm komite mache a m ye. Non pa m, se madam Jean Manès Vixama. Tande? Nou soufri echèk la, gade, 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 gade yon komès ki nan men m. On moun pa ka prezante pou m vann on bagay. Li pa bon pou mwen. La li m prèske sanble ak prizon. Epi, biwo yo vin gade nou pou movèz pèy. Paske nou pa ka vann pou nou peye. Yo vin gade nou kòm movèz fwa. Se pa nou. Se pa nou ki ta vle sa. Ou konprann? Donk, m tande ke ou pale e nou genyen biwo pou nou peye, eskont. Men ki estrateji nou panse anplwaye pou nou peye yo paske nou pa vann? Ki estrateji nou panse anplwaye pou nou kapab peye biwo sa yo? Ebyen, si pale avèk pwopriyetè yo, konprann? Nou pale avèk pwopriyetè yo, pwopriyetè yo menm, y ap pran pasyans pou nou, paske se ansyen moun, ansyen kliyan nou ye pou yo. Ou dakò? M konprann, m konprann tout sa ou di. Byen, men èske ou panse sitiyasyon sa n ap viv nan li jodi a, difikilte sa, èske ou panse li ka rezoud? Si li ka rezoud, pa ki mwayen nou ka pase pou nou rezoud? Bon, pou li rezoud, pou sitiyasyon an rezoud, n ap pase pa lamèri, dakò? Lamèri se li menm ki sou tèt nou nan mache a. Se pa li menm pou nou pase, pa medya pou nou pase, n ap pase pa kontribisyon pou yo ban nou èd. Paske nou menm an nou, nou pa kay mande èd sa. Kon w pale avè yo, yo vin konn, yo konn kanpe bourèt yo la, lè w pale avè yo, di debare w pou w ka fè yon dola, yo joure w. Sa vle di se yon moun ki pi wo ke nou ki ka pale avè yo pou yo tande. Donk, pandan ke ou pale de lamèri oubyen ou pale de majistra, èske nou pale ansanm avèk yo de sa deja? Bon, tankou samdi, vandredi, nou t ale lamèri, nou 7 komite a, nou t ale lamèri, men lè nou rive lamèri, nou pa jwenn antèt la. Nou pa jwenn antèt la. E pòt pawòl la te ansanm avè nou tou. Nou pa jwenn antèt la. Kounye a, yo ban nou randevou. Moun ki reskonsab la, i di nou konsa ke mèkredi, l ap chache mwayen pou l òganize sa pou nou, men nou poko kwè. Nou poko kwè se kon lè a rive n ap ka konprann sa, si sa ka fèt. Men èske se paske nou te deja fè eksperyans lan deja, nou t al pale ansanm avèk yo, yo pa fè l, oubyen se pou jan yo pale ansanm avèk nou konsa konsa ki fè ou pa kwè ke sa ka rezoud? Kiyès? Moun. Moun ke nou t al pale ansanm avè yo, an palan de lamèri, èske se fason nou yo pale ansanm avèk nou ki fè nou vin pa kwè a 100 pou 100 ke y ap vin rezoud oubyen amelyore sitiyasyon an pou nou? Bon, se paske yo te di nou konsa ke majistra, yo te di nou li pa la, yo pa ka reponn nou a 100 pou 100. Fòk se li menm ki gen aspè ki ka kanpe pou li pran lapolis, pou li pran, pou nou al nan DGI, pou li pran lapolis pou li vini nan mache a. Sa vle di se moun sa ki reponn nou, nou konsa, men antèt la pa la. Konprann? Antèt la pa la, moun ki pou ban nou yon vrè repons, ki sa l ap fè. Repons la, li pa la. Donk, kounye a la, n ap swiv pou nou retounen nan lòt randevou a. Egzakteman. Donk, ki diferans ou fè ant ane ki te pase avèk ane sa? Ane sa pi mal. Ane sa pi mal. Pi mal, pi di, paske, gade, wè, tankou la, m ap esplike w byen. Mwen menm, m gen 72 an sou tèt mwen. Se la m fè 6 pitit, kounye a m gen 22 pitit a pitit. La m sove yo. Men pou, ou konprann? Men pou ane sa, se yon gwo blokis ki devan nou. Nou pa wè devan, nou pa wè dèyè, tankou nou wè tou nwa. Se nwa nou wè, paske moun k ap sot anba, nan mache anba, lè yo rive bò isi a, se dlo pou yo vide sou yo, paske se nan lese frape yo ye. Tankou lè w te konn al Pòtoprens, lè Pòtoprens te Pòtoprens. Lè w rive Ipolit, se avèk gagann yo pran w, gagann. Konprann? Ebyen se menm jan mache sa avèk sa la ye. Koz sa moun pa ka, menm si yon moun pase la, li p ap achte anyen. Sètadi ke li gentan fin achte deyò a oubyen? Wi, li fin achte deyò a, kounye a li vin pran ekilib a li nan riyèl sa. Se konsa. Sa vle di li pa jwenn posiblite pou li antre? Non, pa gen antre, paske kote yo kanpe la, w ap fè, ou menm w ap fè esperyans pou wè. W ap fè esperyans pou wè la, lè w ap pase la kòman bourèt, bwatant, moun sou moun, men la, yo mèt pase la, èske w wè gon moun ki kanpe la? Pa gon moun ki kanpe la, ki ta machann yon bagay nan men. Wè se vrè verite m ba w. Konprann? Sa fè konbyen tan w ap vann nan mache a? Bon, pou byen di w, anpil tan. Anpil, anpil tan. Ou wè cheve m? Yes. Ou pa ka imajine konbyen e nan ki ane ou te antre. Ou pa konprann? Paske mwen menm lè m nan mache a la, bis se 12 dola bis te peye. 12 dola bis peye sot isi pou al Pòtoprens. Lè w rive Pòtoprens, kounye a ou gen dwa dòmi poko jou. Konprann? Ou dòmi, li poko jou. Kounye a ou gen dwa fè yon semèn. Ou gen dwa fè tout rès bout nwit lan nan estasyon anndan bis la. Lè nan 6, 7 è, ou sot nan bis la ou al achte. Aprè tout tan ou fin fè, kòmsi ou fè nan pakou yo, nan mache a, èske se pou la premyè fwa ke ou jwenn yon sitiyasyon tèl? Wi, se pou la premye fwa, paske m poko jwenn yon sitiyasyon konsa. Sitiyasyon an tèlman di pou nou, ou gen dwa vin la nan mache a, ou pa ka vann pou achte yon gode diri pou manje. Wè, li tèlman di. Konprann? Men, daprè ou menm, èske ou panse sitiyasyon sa ka rezoud? L ap fò l rezoud nan non Jezi. Paske Jezi ki mete nou sou tè a, Jezi konnen nou la pou nou manje, pou nou bwè, pou nou peye kredi, pou nou peye dèt yo, pou nou fè levasyon timoun piti yo Bondye vin ban nou dèyè a. Konprann? Nou konprann sa ou di. Bon, nou gen yon mesaj ke n ap fè ou lanse bay tout otorite k ap gade w yo la, bay tout sitwayen k ap gade w yo la, sou ekran Warox Media. Donk, voye yon mesaj pou yo. M priye nou an gras, sa n ap sibi la, m ta swete pou nou antre nan senpati pou nou, pou nou pote soutyen nou pou nou, paske si nou chita nan mache a, se nou menm ki mèt mache a apre Bondye, se nou menm ki gonfle mache a, ki fè tout moun ka vin jwenn pou yo patisipe ladan l. Men maten jodi a, si nou gen pwoblèm nou bloke, fòk nou jwenn yon èd, te mèt pa medya, te mèt pa lapolis, fòk nou jwenn yon èd pou nou sekouwe sa k nan men nou an, paske lajan leta pa jwe. Lajan leta se yon lajan angajman li ye. Lè w fin pran lajan leta sa a, si w pa gen yon bagay pou w vann, se arete w ap arete al pran prizon. Men èske sa rive deja yo fè yo vin arete nou deja? Non, mwen menm sa poko rive m. Sa poko rive m, m pa mande, Bondye p ap kite sa rive m. Paske sa k fè Bondye p ap kite sa rive m, m la lontan, m nan biwo lontan. Si bagay la vann 200 dola, pou m peye biwo lè a rive sou mwen, m bay li pou 170. Men, pèdi 30, men 30 la m pèdi a e pa avantaj m. Sa k fè m pèdi? Paske moun sa yo gen anbouteyaj la. Konprann? M konprann sa ou di. Men èske nan moman sa yo, pa egzanp, lè ke yon moun dwe, pa konn gen moun deja yo vin pran, oubyen yo vin, ki jan yo pale ansanm avèk yo, avèk nou menm k ap vann nan, ki poko gen kòb yo, èske yo revòlte sou nou, oubyen Non. Non, yo pale avè nou trè saj. Pou nou ka konprann yo. Enhen, pou nou konprann yo. Oubyen nou menm tou, avan yo vini, n al kote yo, Nou mete yo chita, nou pale avè yo, yo konprann. Konprann? Donk mesaj ou anfèt se sa, se chèche yon mwayen pou yo amelyore, se sa ke ou di sitwayen k ap gade la? Wi, pou yo amelyore nou, paske si nou rete nan kondisyon sa pou desanm, li p ap bon pou nou. Li p ap bon pou nou, li p ap bon pou nou. Se sa k fè, m remèsi nou tou. M remèsi nou, m remèsi paran nou ki te fè levasyon nou. Se pou Bondye nan amou l, nan fidelite li, pou li mete men benediksyon li sou nou, pou Bondye grandisman lavi nou, pou nou gen respè pou paran, pou yon lòt fanmi nou pa rekonèt, pou nou fè plis tan sou lavi, sou tè a, pou Jezi mete plis laj sou lavi nou. Vwala, donk nou resevwa tout sa o non de Jezi.